m, tout nanm mwen, se Ayiti l toujou ye. Paske kilti peyi nou an san parèy. Ann al dekouvri avè m yon bèl pati nan Ayiti m nan ki gen bon jan agrikilti e bèl istwa ki fè m apresye peyi m nan konsa. Alò, bienvenue au département de l'Artibonite. C'est le plus grand et le plus dense département du pays. Et c'est là à Gonaïves qu'on a proclamé l'acte d'indépendance. Et je suis encore très fière. Ann fè on desann sou 3 lakou, ki se Souvnans, Soukri avèk Bajo. Se la nou pratike tout vodou e danse tout gede. Ou menm ki renmen vodou, sa w ap tann? Gen yon palè ki nan Petite Rivière, mwen rive ladann, mwen monte, mwen desann, se pèdi m ap pèdi. Pòt tout kote! Se aprè m ap vin aprann se te palè 365 pòt. Nou menm Ayisyen, nou renmen manje anpil diri. Bon diri peyi nou renmen anpil la e nou p ap jwenn li lòt kote ke la a. Se depatman ki bay plis diri e fò m di nou, mwen rive Latibonit, mwen manje yon diri ansanm avèk lalo ki te gen yon krab ladan l, se koupe dwèt. Nou sonje lalo m t ap pale nou an? Se yon pla m sitèlman renmen, nou p ap menm imajine, menm aletranje moun ap fou pou li. Diri avèk lalo. Lalo sa sitèlman bon, li gen yon ti piman, yon ti epis, e m goute yon bon ti vyann ladan l. Nou vle manje avè m? Ou menm ki renmen kilti peyi w, kit se vodou, kit se istwa, m ap envite w vin wè cham ak bote rasin manman peyi a.